Hello, hello, hello guys, sa k ap fèt, kòman nou ye? So, menm si nou pa tande mwen la, m ap travay pou nou, m ap fè rechèch pou nou. Ok, jodi a la, nou la pou yon lòt nouvèl tito. M ap remèsye ou menm ki fèk abòne avèk chanèl la. Si w fèk abòne avèk chanèl la, se jan de kontni sa yo nou pataje sou chanèl la. Ok, san n pa pèdi tan, ann antre nan sijè prensipal la. So, kisa li ye? M pral moutre w kòman pou dezaktive panèl kontwòl telefòn ou an, pou si telefòn nan ta pèdi pou moun pa gen aksè antre anndan telefòn nan. Konsa tou, si w depoze telefòn ou yon kote, pou pyès moun pa gen aksè pou desann panèl kontwòl telefòn ou an. Ok, si w potko abòne avèk chanèl la, m ap mande w pou fè sa kounya pou mwen. John Bito, wow! Ok guys, pou n fè sa, kisa n ap fè? Nou prale nan paramèt, m pa konn nan ki lang telefòn ou an, nou prale nan setting telefòn nan, ok. Lè n rive la, n ap desann anba, nou prale nan Face ID e passcode, ok, n ap klike sou li. Lè n rive la, n ap mete, si pa w la gen Face ID, w ap mete Face ID, si mete kòd, l ap mande w kòd, w ap mete kòd ou te mete sou telefòn nan, ok, w ap mete kòd. Ok, lè n rive la, n ap desann jis anba nèt. N ap desann, ok, kote t make Control Center a, n ap dezaktive l, ok. Sa vle di sant de kontwòl an fransè, m pa konnen. N ap dezaktive l, ok. Lè n fin dezaktive l, nou tounen, ok. Epi nenpòt lè telefòn ou pèdi, p ap gen moun ki ka vini nan sant de kontwòl la ki ka mete l sou mod avyon oubyen pou l antre nan telefòn nan. Ok guys.